Sista, vini m pale w silvouplè. Men mwen, wi. Wi, kote, sa w t ap fè anndan la? Sa w t ap reponn nan la? M t ap pale. An det maten w leve ou pa fè anyen nan kay la, gen espageti sou evye a, bagay pra pou met sou dife ou pa fè anyen. Kounye a menm det maten m leve a bouch mwen blanch. Bon m di w m t ap pale. Ok, pa gen pwoblèm. E telefòn nan nan men w lan, nan men w lan ki fè ou pa vle fè anyen an, m ap pran telefòn nan nan men w. Wi, sa. M ap pran l, m ap mete l nan pla n, se si m ap pran l, m ap mete l nan pla n, e m ap pran kòb la m jwe paryaj pa m avè l. Gade w ap wè. Ou jwe paryaj pa m avè l. Ah, enben, swiv w ap wè. Paske det maten m pa ka poko manje anyen. Yo! Mwen dat nou poze anba men nou pa janm wè nou pa met pye. Oh, zanmi ou m ye? Ti sa w la menm. Desann mwen zanmi. Oh, desann mwen. Zanmi ou m ye? Moun ki pa konnen ap panse e zanmi ou m ye monchè. An di w m jodi a la ou kite pa zanmi poutèt ti sòlak la. Ou kwè m, wi e sa menm paske m di w ansanm a sè mwen li vini vin salye. An di w m kite pa zanmi poutèt ti sòlak la. Sa m ye pou ou? Si w nou bare avè l, pale pou m konnen, pale pou m konnen. Misye t ap bwè? M t ap bwè. Devan sè m pa jwe zanmi. Devan sè m pa jwe. Èske m te konn sè w la la frè? Antouka, sa m ap di w klè, m ap di w klè frè m, si l de fanm sa, e pa moun pou vin frekante l ye. Ou wè yon timoun trè swa l ye, si l ou se moun ki pou al frekante, dayiva, dayiva, dayiva. Ou pa konn sa p dayiva? Lè w rive lakay ou chache yon diksyonè w a wè sa p dayiva. Al frekante dayiva. Fanm lari baz. Griyen dan mwen an pasan. E sou blag ou ye menn? Griyen dan mwen. A ki pat ou sèvi? Sa k genyen? A ki pat ou sèvi? Yon kesyon m poze w reponn mwen, a ki pat ou sèvi? A pat Colgate menn. Colgate? Yeah man. Colgate? Yeah man. Ki Colgate? Poukisa tout kesyon sa? Sa k pase? Ou sou blag? Non monchè, se yon don jòn nan monchè, m gentan wè a Colgate jòm ou sèvi. Bon freo, poukisa tout pale anpil sa? Ou konn si moun nan e pou mwen li te vini? M pa konn sa. Men sa m ap mande misye la. Mwen kote l vini, nou pa wè l anba nan baz, epi m di bon m tcheke misye lakay li an la. Èske e zanmi m ye menm? Bon antouka, m ale nan demen. Ay monchè, al chache travay ou fè tande menm. Si nou vle kolabore fòk nou ansanm nan. Non, ou menm ki fè m kaka sa menn. Ah monchè, fò w gen lespri tou monchè, ou fòkè tou menn. Ou wè m devan. Kòman m fòkè a menn? Èske m te konn se w la? E patnè nou ye monchè, m devan sistèm. E pa lè pou w vini. Sa k pase w menm? Paske yon jalouzi ki fè w, yon jalouzi ki enbesil konsa nan ou menm. Ou byen konnen depi pa m ap vini l ap fache ansanm avè m. Kòman l ap fache ansanm avè w la menn? Ah monchè, antouka, e monchè, menn fò w konnen e boul grenn mwen ye monchè. Non la pa gen big monchè. Men fò w konn jan pou w te parèt menn. La pa gen big monchè. Ou pa ka annik parèt ou gentan pral bo sista menn. An poutèt ti sè w la blaze m la konsa. Men pa m anba la menn, pa m nan jaden anba la menm. An poutèt ti sè w la ou gentan pa patnè m, ou pa konnen m. Pa wè n ap janm nan kont menn. Dan m gentan e sa kòlgat jou moun sèvi. A monchè, e blag monchè. Blag monchè, devan ti sè w la. A monchè, e blag li ye monchè, e blag li ye kolòn, e blag li ye. Pa enkyete w kolòn, pa enkyete w menn. Kon a ti sè w la ale kolòn. Ti sè w la ale kolòn. Ou konnen m gen ti sè m nan men. Paske gen twòp ti jèn gason nan zòn nan menn. Lè yo vin pale a ti sè m nan, mwen pa m bay tò menn. Lavi. Mwen sa m vle di w, mwen pa m bay tò. Ou konnen m pa ka montre l kòmsi m apresye w devan l menn. Frè m, kòm se kote m te vini, men nèg yo konnen m ap vin avè w, mèt ann ale papa. A bon ale men. Paske ou konnen nou. M ap di nèg yo te tou fè m nan la yo apa. Nou gen bagay pou nou pale, nou pral pale ti bagay pa nou a de monchè. Non, mwen m di w pa di nèg yo sa. Non, pa bezwen sa, pa bezwen pale nan baz monchè. M ap fè nèg yo fè w kouri jodi a la. Bon gade pou wè. Bay vag.